e laprès an liy an patikilye. Jodi a, nou sòti nan silans nou pou n raple lopinyon piblik nasyonal e entènasyonal ke Bèlè ap monte yon maswife anba pouvwa phtk piye Ayiti toutotan w kapab la avèk nèg Jenèf yo. Pa bliye, 4 novanm 2019, nèg bò lakwa ki rele tèt yo an bourik boule plis pase yon dizèn machin. Depi lè sa, machin lanmò Jovenel phtk piye Ayiti toutotan kapab la te kòmanse ak yon grann vitès. Moun pa konn si pou yo moute, si pou yo desann. Panik tribò e pabò nan zòn nan, tèt anba. Malgre nou menm nan Bèlè ak tout lòt òganizasyon nan zòn nan, nou fè rezistans, paske Bèlè nan tout istwa l, se yon zòn rezistans, men sa pa t ret la. Jou ki te 31 dawou 2020 an, machin lanmò a pèdi fren yon lòt fwa ankò, nèg an bourik ak Jenèf, phtk piye Ayiti toutotan w kapab la an pèsòn, boule yon pakèt kay, yon pakèt machin nan Bèlè ak Maya. Malgre sa, malerèz, malere yo pa konn si pou yo moute, si pou yo desann nan Wo Bèlè. Zak malonèt sa yo rann zòn nan paralize. Lekòl pa ka fonksyone, legliz pa ka fonksyone, anyen pa ka fonksyone, boutik fèmen, tout kay fèmen. Moun Wo Bèlè ak moun Maya chape poul yo sou tèren kay Pè Silo a ak Chandmas jouk jounen jodi a. Tout aktivite sosyal ak ekonomik Bèlè fèmen, kraze plat anba bouch Palè Nasyonal. Nan sans sa, n ap pote 2 presizyon. Premyèman, anpil fwa, nou konn tande tout jounalis politik ap kòmante, ap di, Bèlè sitiye a kèlke kilomèt de Palè Nasyonal. Wi, se vre, Fò Bèlè fini devan Palè Nasyonal. Kidonk, Palè Nasyonal se lakou Bèlè. Dezyèmman, n ap pote presizyon pou opinyon piblik nasyonal ak entènasyonal, pa gen Wo Bèlè, pa gen Ba Bèlè. Se pouvwa phtk piye Ayiti toutotan l kapab la ki se divize Bèlè. Se Gran Bèlè, gen yon sèl Bèlè. Lè w pran ni Ribòj la, kote ni sou Fò, tout se Bèlè. Sètadi, Bèlè p ap kraze, Bèlè p ap pliye. Li pi wo, li pi gran, li pi plis. Viv Ayiti, viv Bèlè. Emmanuel Dagrin. E n ap pwofite salye laprès. N ap.